frape pòt sa la. Ou pa chante oubyen? Non, pa pini. Men ki jan l ka fè sot nan kay la? Manmi, e pa fòt mwen. Li di se zanmi papi m li ye, li vin kote papi m epi Jezi. Men li, papa w pa la, di papa w pa la, li prale. Men ou rete chita epi pòt la fèmen. Li bezwen l anpil. E nèg sa? Papi, bon, li di m se. E pa pa ka pale, pale byen e nèg sa? Ok. Non pa m se Alex. M pa pran lanmè. E se yon zanmi mwen genyen, pandan li wè m, li di ou gon pitit fi ki soti lòt bò. Pito chita, pou chita. M ka chita? Non, ou pa ka chita ankò. Ou pa ka chita ankò. Li di m ou gon pitit fi ki sot lòt bò, jisman m te konn kay ou, e anplis tou m te rekonèt ou. Hey! Jisman, lè l di m sa, paske lè ti pitit ou a t ap grandi, se yon bèl timoun li ye, kounye a m tande l, li vin gran, jisman, mwen renmen l, mwen vin lakay ou, m pa vle, m pran chans lan mwen vini lakay ou, m pa ta vle pou ta kouri dèyè m, pou ta mete chen dèyè m, sèl sa m. Talè yon nèg sot vini, m rale baton sou li, epi ou vini, ou vini, e wobòt la la menm li la. Ki tip de moun ou ye? Non, men poukisa nou pa di m chita pito pou m ka esplike nou? Chita, mesye. M ka chita? Chita, ou mèt kite l chita. Si m pa antre, m ap mouri. E fanmi mwen, bon. Se yon fanmi, dousman, nou ka pa, Cheri, vini non, e pa antre. Nou ka pa rekonèt fanmi sa. Vwala, se ou ki resevwa m. Men, non, w ap vini, yon jou kanmenm nan fè konesans, nou ka rekonèt fanmi. Ok? Se sa m te ka di nou. E tou, pitit fi nou an, m pa ta vle pou yo ta kouri dèyè m, paske se yon moun m renmen anpil. Men ou fèk wè yon moun epi ou gentan renmen l. Kòman ou panse renmen fèt? Non, lanmou pa gen sa. Kòman lanmou pa gen sa? Ou fèk wè yon moun. Depi l wè moun nan, li toujou. Epi ou vini, ou pa gen prensip tou. Ou pa gen prensip. Pran ti dlo pou mwen. Cheri, ou poze w, poze w. Ou vini, ou vin kot mesye a, li pa la. Se demwazèl la ki la. Ou pa ka nèk chita ansanm avè l epi pòt la fèmen. Gade. Mwen chita tann li, li di papi l ap vini. Mwen chita tann li. Pa gen pwoblèm. E vini te vin la, m ap voye ale ankò. Non, cheri. M ap voye ale, sa twò piti. Ou pa bezwen voye l ale, ou konnen se jèn timoun li ye. Kòm se lakay ou ye, m ye, m ka soti? Ale bon, depi talè ou la toujou. Men non papi, poukisa pou l ale a papi? Ou pa bezwen ale. Non, fè m ale, non, m pa ale, m bezwen vi m. Cheri, mwen pa pou dat. M te di w m bezwen sekirite. Chita, ou pa Sekirite a ki bay lòd. Chita. Papi, men poukisa papi? Mwen soti pou ou. Papi, non, kite l. Ebyen, ok, ok. M swete yon fwa ke mwen menm mwen la, mari m la, epi ou M sot pran yon rayisman, m pa pran yon rayisman ankò. Non cheri, li gen dwa vini epi li vin chita, li vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Paske lè nou gen demwazèl. M pa vle malè fèt nan kay la, m pa vle pran la, m pa konn konbyen kout zam ki pran la. M pa vle pou papi w ap bat ou, epi m pa vle pran nan men papi. Èske w ap ba li yon ti chans pou l te ka vin la yon lòt lè? Ki chans? Silteple, papi. Ki chans? Ok, n ap pale nan telefòn, ok? Ah, telefòn tou. Men cheri, nimewo te gentan tonbe wi. Ou pa tande l di ap pale nan telefòn. Sa ye menm siyal la? Kouman bagay sa ye la menm? Kouman bagay sa ye menm ou menm la menm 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 menm? Non cheri, m pa konnen, se jèn tifi w ap leve, ou konnen fòk li gen ti mennaj tou, se pale pou n pale ansanm avè l, pou n konnen ak ki tip de moun pou n annafè. Nou pa ka di l pa fè mennaj. Nou gen dwa pa bezwen l vakabon, men n pa ka di l pa fè mennaj cheri. Ou konnen sa. Si t on nèg ap pase la menn, m ta bat m pale avè misye m wè si m ka bat avè Ridji menn. Se yon pwoblèm ak ti fanm nan pito ya pa. Yon bèl ti fanm ye mwen ti fanm nan pito si. Oh Jezi, ou konn sa w fè pou mwen, men. Ba nou, silvouplè, men. Nèg solo, men. On ti pwoblèm gen k ap maltrete m la, m piti tout bagay la, men. Lè m te gwo nèg, m pa gwo nèg ankò, men. Di m sa k pase menm. Sa w fè menm? Ah, m pa fè anyen non, papa. E madanm ou, papa? Ah, madanm mwen byen, gras a Dye. A, gon ti pwoblèm la, wi, nèg, m pa konn sa w ap ka ede m nan pwoblèm sa la, men. Ou mèt pa bezwen fè pale, nèg o. Tout sa w genyen ki pa bon, vin kote m sèlman. Ah, monchè, m konnen w ka jere m, monchè. Monchè, nèg lakay, monchè, m ap jere w, papa. Monchè, nou menm nèg Marmelade. M ap jere w, papa. Se, m ap pale w bagay la, men nèg sere ki gon ti fanm lakay li, men. Misye ap ban m pwoblèm, men. Men lakay misye de fra, men misye pa dakò m ak ti fanm nan kanmenm, men. E misye jan rete misye sou tè a, men. M pa konn sa w ap ka ede m ak sa, men. Ebyen, men sa w ap fè, men. Si ke ou ta bezwen tire misye. Èske ou ta vle tiye misye nèt, men? M ta bezwen touye, m ta bezwen touye nèt, ata m pran zonbi a, monchè, m fini avè nèt, monchè. E m konnen w ka ede m pou sa, monchè. Ebyen, gade, wè sa w fè. Sa w ap fè, pase tcheke m lakay la. E m bout fè vre, m pa ka fè anyen non, nèg. Pase tcheke m lakay la. Se ou ki ka ede m. Mwen pase tcheke m lakay la, pase tcheke m lakay la. Bon maten, epi n ap jere tout bagay. M konnen w ka ede m, monchè. N ap jere tout bagay, papa. Se pa paske tou piti. Ou pa bezwen lajan, papa. Se zanmi ki piti. Ou pa bezwen lajan. Mwen zanmi ak zanmi nou, sa m bezwen kòb. Ou pa bezwen kòb, papa. Pase tcheke m maten bonè, bonè, epi m fin ak tenten an pou ou. M pa wè monchè. Misye pran pòz ti fanm nan bèl fanmi ya. Ala Bondye menm. Fòk misye ka ede m mesye. Mwen renmen tifi anpil mesye. Bondye si misye ka ede m, di Bondye mèsi mesye. Mwen renmen fanm mwen anpil wi papa. Lakay mwen papa. Ayo fòk misye rete menm. Yo men, m pa manti nèg, yon jou nèg, paske m te yon ti dam nèg, men ti dam nan nèg, jis mwen rive sou dam nan, paske mwen m pa ka bon men, m pa ka bon nan ti dam nan, sa vle di m fè tout fason men m te ka rive sou dam nan m pa kapab. Sèl yon frè m te wè, frè Rolex m te wè, epi m di frè Rolex la, m pa konn si misye te rive sou fanm lan menm. Kòman fason, kòman ou pa ka bon? Sa vle di, ou pa gen pawòl pou fanm nan? E pa pawòl m pa gen monchè, e pa ti fi a te ansanm avè l monchè. Li te ansanm avè l. Non, an nou tou ankò lòt moun mande fanm nan nimewo telefòn ay. Fanm nan fou pran nou menm. Enben sa ka menm, bon di, bon, bagay moun nan bay dan di nan lari a. Zanmanm nan depi w ap mache ansanm ak yon moun, ou ka mande moun nan nimewo telefòn ay, papa l pap konnen, annik wè. Epi fò fi a te sou sa tou wi. M te ka, si m te ka voye je dèyè, epi. Frè, l ap sou sa. Ou manke pawòl, ou manke pawòl. E a pawòl monchè, mwen, gade. Ban m di w men. Koulè pantalon sa k sou ou la w ay rele fanm, fanm nan pa t ap sou ou. Ban m di w bagay, e pa sa ki enpòtan zanmi m, ou wè sa k pale. Ti Jojo w ap pale la, aje k pale patizan. M konnen sa men. Fanm nan pa t ap vini men pantalon men koulè pantalon men. Non monchè sa pa anyen monchè, a m di w, se pawòl la pale, se pawòl la wi men. Ou wè tankou mwen menm si m rele yon fanm. A, ban m di w wè. Se fanm nan k ap vin sou mwen. Ou wè ban m di w wè m ka pran la esma vo la, epi ou ka anbè fin pase epi se mwen ki bon pa bon. Manti monchè sa. Sa ka rive monchè. Wè, tankou la si m rele yon fanm. Sekretè! Sa la papa? Al konnen ou pa ka pa nan mwen an men. Mwen an se pou nou ye. Sa n ap fè la? Avèk just poze nou la. M pa janm wè nou nan bwè nan zòn nan. Yo nou la men, nou la men. N ap fè sa ki bon. E ki kote? Di nou men, di nou, sa w regle menm papa? Ou konnen nèg k ap mache, brase lari a. Brase lari. Men pa kote nan kondisyon men. Ou vle kondisyon? Ou pa sonje lè n te wè ti dam nan, ti dam nan ansanm avè papa l la, n te di w, m pa ka, m t ap pale avè l, m pa ka te rive sou li, m te rive sou li, m pa te rive sou li. E pitit Redji a. Ah, pitit ti Redji a? Monchè, m te lakay, m te lakay manzè wi menn. Lè m rive lakay manzè, bon, jisman m rive m pa wè papi l, li fè m rantre. Lè m kòmanse pale ansanm avè l, gade m wè papi l ak manmi l vini. Pandan m ap pale ansanm avè l, papa l rete li sezi, jisman li rive li tonbe. Woy! Kounya, lè m gade kisa misye al pran, lè misye fin leve, sa l al pran, l al pran bout baton pou l Gade yon tenten! Ban m di w yon ti pawòl. Gran moun yo kounya pa janm p ap fè jalou pou jèn demwazèl. E poutan, e pa fidèl yo fidèl konsa non men. Fò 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 Sa vle di ou poko fè anyen ak tifi a menm. Sa w panse m ta pral fè? Non. Non, Pa gen bagay sa monchè. Gade yon tenten! Ah monchè ou lach monchè. Bon m di w depi w rive, bon m di w sa m ap fè a, depi w rive sou fanm lan. Bon gade depi w rive, se detache tout, detache tout, retire tout zak sou ou menm. avè bout baton. Baton, wi, baton. Ou wè sa, ou wè sa, se zam ki vrè zam. Depi ou wè zam montre se kò w. Depi se baton ou ka pran, ou ka pran. Non, frè. Jan l ye, jan l ye, fanm nan ap manyen l. Ah, men, gade, men ou konnen, sa vle di, sa fè m pa bon nan fanm lan, ou konnen se m te menm konn bagay kanmenm. Gad men, ou pa yon pantalon gen sou ou, tout fanm nan pa ta janm pa bon nan ou. Pantalon an? Pantalon an, sa pa anyen monchè, jis mwen ka rive sou fanm nan, pantalon an pa anyen monchè. Non monchè, ou pa dwe mete sa nan lari a menm. Ah. Jèn medam yo se sa, kisa yo konnen yo bezwen? Se bon ti jèn jan k ap mache byen fre nan lari a, se sa yo bezwen. Ebyen si ou wè sa, lakay ou pa gen kay mò. Kòman? Lakay ou pa gen kay mò. Men m te pale w, m te pale w, m te. Ye, sa pa anyen. Yo, m ale wi men. Pa gen pwoblèm. M ap wè men. La menm ou gentan vin lò gentan ale men. Konnen m pa ka rete. Ou pa vin pou rete men. Konnen m gen madanm mwen lakay. Gen madanm. Ah, desann, gen madanm lakay li. Se misye. Se misye, misye, misye. Misye gen madanm k ap. Ou pa gade zòt sou misye. Misye nèg, chak travay. Yo, anpi tou m pa rete non. Bagay la nèg, sa w te di a se la verite, tande byen. Ou wè sa tou? Konsa pantalon an, misye di se bagay la tande byen. E a mwen di w ap bay sa, m gen m kenbe tande nèg. Ou wè la tou chire sou mwen vre. W ap fè yo pale mal moun. E pa manti vre, e pa manti. On bon ti gason tankou w menm. Ah, m ale, m te pale w, m te pale w, m ale. M ale, m te pale w. Ah, pa gen pwoblèm, nèg. Yeah. Bon, bay sa p ap janm rive m ankò, mèsi. Bon, mwen cheri. Bon, m ka di w ke m pa tèlman anfòm, so, m pati paske m anfòm. Epi sa fè ke byen lontan ke m kanpe la. Mwen m ap pede panse, m di ke ki kote Bondye a voye yon ti anj sot nan syèl la, epi li te kapab tonbe sou tè a, epi m te kapab wè, m te kapab fè yon ti pale ansanm avèk li. Men, pandansetan ke, pou kounya la, m vin wè ke w ap pase, e m rèd kwè ke se Bondye ki voye w sou tè a, epi pou nou kapab fè rankont la jodi a. Vrè? Kote li vrèman dezole, cheri a. M p ap kapab, ok? Bebe, m kapab esplike, ni m pa kwè sa, paske pandan se tan ke mwen kanpe la e m santi kè m pa trè fò. Kèt, gade jan m kanpe la. Depi talè m ap chache pitit fi an mwen m pa wè l. Wè ya yon kèk vakabon la. E zòn sa deja pa bon deja. Mwen e nwa e kòmanse fè la. Sa mwen m pa pè anyen, pa kè sa parè moun pa pè. Yo! Se al konnen ki moun la. Se mwen resi. M pa prete non mwen. Se gen kèk konplo k ka mare pou mwen la. M ale nan kò. Paske m tande yon vwa ki di m konsa ke. Tale, tale. Kè w bat fò. Pou la premyè fwa ou jis wè m ap pase epi ou jis kè w gentan bat fò pou mwen, pa vre? Chouchou m ka di w byen, ou poko janm wè ki kote yon bèt t ap swiv yon ti flè e ke l t anvi keyi l. M konn kòman pou l te kapab keyi l. Men pandansetan ke mwen menm pou mwen, ou se yon ti flè chouchou. Talè, wè, pa twòp tan kanpe pale la avè w, ok? M p ap kapab. Bebe, silteplè, mon amour. Ok. Mèsi anpil. Bon fanmi kite m, men kounye a ankò m jwenn yon ti grenn men, nan m vle pale ansanm avèk li men li pa vle men. Genlè se mwen pa gen chans wi men.